Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, menm kote a m tande yon son sss. Lè m voye je m wè yon patnè. M leve m al jwenn li. M pa konprann. M di men mwen men. Li di yo e pa ou m rele a non, chyen an m rele a men. M di yo, ou konn sa k pase menn? Pwochèn fwa bay chyen w lan yon non ande lè w ap rele l pou m ka konnen. Sa misye di la? M pa konprann. Li di yo, bon w pa chyen w leve w vin jwenn mwen. M di yo, son sa e son pa m li ye, ou pa konn se selibatè m ye? Wè nan lavi sa, yon moun se pou tèt ou pou batay, ou pa dwe al nan batay pou moun non. Poukisa? Kounya la si m te mouri mwen ki t ap lakoz. Sa misye di la? M pa konprann. Maten an la pandan m chita nan kouta kay la konsa, lè m voye je m m wè bòpè m gon ti galon nan men l l ap bwè yon bagay. Pou m byen di w m pa konn sa l ye. Menm kote a m wè l voye je gade manman m, o m pral touye w. M pa di l anyen. Rapid vit m wè l kenbe men manman m bap, m wè l ap antre anndan avè l. M leve kanpe, m bap m kenbe misye. M di gade chèf, anvan w touye l, touye m anvan. Menm kote a manman m pouse m yon souflèt pow! O timoun ou ye, lè gen moun ap pale, fèmen bouch ou.